Mechanste se pou mwen menm yon frè, yon zanmi, e yon, m te gen dwa di w, pafwa li konn di m papa l, mwen se yon konseye pou li. E se yon nèg ki trè trè respektye, e se yon nèg ki trè enb, e se youn nan atis mwen konnen ki trè trè talantye, pa respè pou lòt atis yo m pa di pi talantye. Donk, misye dayè avan misye te ale Bahamas, misye te vin wè m anndan prizon an. Donk se pou m di, misye te fè yon semèn ankò lakay nou mouri. E se pou m di, misye pa, misye se yon fanmi li ye pou nou. Donk lè nou tande enfòmasyon sa a, li te vreman deranje nou. Mechanste, e nou pa ka di, pale de lanmò Mechanste, paske pa janm gen moun ki wè kò Mechanste pa gen vi, e nou ka plis de preferans pale de disparisyon. Kounye a, nonb de tan sa a ki fè a, èske pa gen dout? Wi, sètènman gen anpil dout bò kote moun yo, e mwen menm sèl sa nou ka di, n ap kontinye fè Bondye konfyans, men l fè l menm jan l fè l pou nou, e nou kwè ke l ap fè l pou fanmi nou ankò, paske manman, e fanmi sa se fanmi nou ye, papa, manman, frè, sè, nou toujou an kominikasyon pou nou konnen kisa n ap fè, men pi gwo mo a, nou konnen se nan men Bondye li ye, epi n ap fè Bondye konfyans jan l fè l pou nou an, pou l fè l pou fanmi an, e pou nou fè dekabès.